ou konprann, ou konprann Gran Ravin, nou pa gen ankenn Leta, ou konprann, ki fè anyen pou nou Gran Ravin. Se wè nou wè nou pran e nou t ap fè, ou konprann, mannèv, nou antre, ou konprann, pou nou fè yon ta de bagay menm pou nou konprann, pou nou wè kijan nou ka jere blòk, nou ka rekipere blòk nou, yon ta de bagay pa fèt. Jounen jodi a, tout sa nou mande, tout sa nou mande Leta, anfen, m te fè yon gwo emisyon nan radyo a menm, tout sa nou te mande Leta, ki sa Leta te ka fè pou nou. Se te menm mouton, ou wè, se menm mouton ankò mete menm pou bagay, ou konprann, dezabema. Ou wè pa gen anyen k mache, pa gen ankenn swivi k fèt. Nan bon lojik jounen jodi a menn, nou rete menn, tout sa k ap pase nan peyi a, swiv sa k ap pase nan peyi a, nou toujou ap swiv. Nou menm, se nou toujou mete kreyativite nou menm pou nou viv. Nou pa gen ankenn bòs, nou pa gen ankenn moun, ankenn entèvansyon pou nou. Men chak fwa nou pase nan Matisan menm, nèg yo pran bagay an pran, depi yo pran de moun nan, moun nan sot Gran Ravin, se pran, fè foto a voye ba Krisla, se depi Krisla di pa moun yo pran e voye l nan Tibwa al touye. Paske yo konn m pa konnen komisarya, m pa konnen komisarya, komisarya de Pòtoprens nan Tibwa menm. Kounye a jounen jodi a menm nou pa ka pran bagay sa yo menm, men nou met zam nou deyò pou nou fè zam nou pale. Sèt fwa si menm m pa kache pa nou, sèt fwa si m pa kache pa nou menm, jan bagay ap, jan bagay ap ye nou ap kanpe gade l men nou pral met pye nou atè. Met pye nou atè pou pou kisa? Alo? Wi, mete pye nou atè pou kisa? Alo? Èske w tande m? Alo? Alo, alo? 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 Kite m pale. Alo, alo? Èske, èske w resevwa nou la? Alo, alo? Alo, alo, alo? Wi, alo? Mete, ou di nou brale mete pye n atè. Poukisa? Paske menn sa k ap pase nan peyi a la menn, popilasyon an pran popilasyon menm moun k ap viv nan katye popilè yo nan grangou menn. Pa gen anprann pa nou pa kon nou ap viv nan peyi menn leta anprann leta Ayiti pa vle fè anyen pou pèp ayisyen menn. Lè w ap gade menn sa k ap pase nan peyi a la menn. Se yon bagay ekstraòdinè l ye menn. Moun ap mouri 24 sou 24, grangou nan bouda moun, moun pa ka fonksyone. Gad yon kò bosal la menn, tout moun leta te ka jwenn ti patat ti yanm pou yo pou moun distrè yo, pou yo fonksyone. Kò bosal kraze, plat. Men, ou konprann, se yon gouvènman, nou konnen nou gen yon gouvènman, nou konnen nou gen yon leta ayisyen ki reskonsab vi moun. E leta ayisyen, ou konprann, se yo k ap detwi vi moun. E si tout moun nan peyi a la ta di, k ap kenbe zam ilegal, ta di yo ta pran pou yo ta di yo, konprann, yo ta di yo p ap kite moun nan peyi a, pa t ap gen moun menm, si m ta fè menm jan a prezidan. Si prezidan, prezidan, ou konprann, k ap jere yon peyi, ap detwi vi, se nou menm k ap kenbe zam ilegal, sa yo di nou fè. Selon enfòmasyon ke n genyen, yo di gen anpil moun nan zòn nan ki kite. Mwen menm mwen pa moute, èske, paske lè m ap fè pase anba kafou, m ap gade Sent Bènadèt. Ou pa tande m? Ou pa tande? Hein? Alo, alo? Bon, ann eseye refè apèl la. Boukante lapawòl. Ay! Bagay yo di. Bagay yo di. Men isi a, n ap fè yon jan pou n ba w verite. Radio Mega. Radio Mega. Èske w resevwa nou la? M tande w wi. Ok. Yo aprann nou gen yon bann kay, gen anpil moun ki kite kay yo. Kit se de moun nan Sent Bènadèt, kit se moun Matisan 1, anpil moun nan Briya, anpil moun Matisan 7. E kòm ou desann, èske w konstate sa e poukisa selon ou menm moun yo kite blòk la? Non, moun yo gen rezon pou yo kite kay yo. Moun yo gen rezon pou yo kite kay yo. Tout moun ki di ap jere blòk sa yo, se parèt, se pa, se parèt nan blòk la, konprann, de moun yo y ap bay sekirite, de moun yo mete la sou abiye an chèf, de moun se yo k ap bay sekirite atè a. Kounye a, tout lè yo fè yon zak sou Gran Ravin, Gran Ravin met pye yo atè, yo pa janm kanpe pou yo goumen ansanm avè yo vre pou kouri. Sa vle di yo konprann nan bon lojik espas la vin rete, yo deja konnen kounye a moun nan menm, li vin bay konfyans, li deja konnen l p ap janm rete. Li p ap janm rete, men si moun nan vin la, poukisa yo konprann tout moun ki nan blòk pou rete? Toujou rete, yo konprann, e pa l pòt. Si moun nan pran responsablite l jounen jodi a menm, oubyen yo ba w zam, yo ba w zam pou bay pèp sekirite, tout kote ou di w ap jere, ou touche kòb ou bay, yo ba w gwo mas kòb ou, ou di w ap jere tèl kote, ou gen kontwòl li. Si jounen jodi a la moun yo pa ka kite kay yo, nèg ki gen kontwòl yo, fò yo met grenn nan bouda yo pou yo jere sitiyasyon an menm. Jodi a, enfòmasyon fè konprann ke gen nèg nan gwoup nèg ou yo ki desann e yo tire sou 2 machin. Èske w ka konfime sa? Boukante lapawòl. E pa nèg nou desann, e pa nèg nou desann, e pa nèg. Non, men yo di m ke nou tire sou machin moun k ap pase. Èske se vre? Sa poko anyen, poko anyen, pa tout semèn nan pa wè kote moun pral pran bal la. Yon moun ou ka lakay ou lè w pran lari a la e ou k pral wè l. Sa poko janm anyen. Sa vle di pita pral pi tris? Pita pral pi tris. Poukisa? Yo di nou tire, ah bon sa poko janm anyen, bon nou poko fè dezòd pi dezòd. Antoulèka yon moun ki nan sid ret lakay ou. Si w te Channmas ret lakay ou semèn nan. Ban m poze w kesyon sa kounya, paske mwen m ka pale avè w. E. Boukante lapawòl. Poukisa mouvman sa a tout bon? Ban m verite a. Kisa? Poukisa mouvman sa a? Poukisa mouvman sa a? Paske ou wè nou menm, nou menm pèp ayisyen nou pa konprann jan pèp ap viv lan, jan sitiyasyon moun ap viv lan peyi a la, li pa lan bon kondisyon. Ou wè jounen jodi a si yon peyi serye k ap fèt, nou fè moun depoze zam nou, pou nou remèt tout zam. Men poko bagay serye k ap fèt nan peyi a. E tout moun k ap bay tèt yo sekirite, pa gon serye k ap fèt nou menm nou pou tèt pa nou menm nou chwazi met pye nou atè menm, ou konprann pou leta pa di yon mo. Fòk leta di yon mo. Paske si yon bann jounen jodi a la menm, n ap gade sitiyasyon moun ap viv nan twazyèm nan la, ou konprann, yon peyi ensekirite. Ayè nou menm nou pa pwodui zam, nou pa fè zam. Se leta k pwodui zam. Sa vle di ke tout sa k ap pase nan peyi a la menm. Ou wè pa gon janm gon moun ki ka chita, ou konprann, ni moun ki ka ki konseye gouvènman, ni moun ki senatè ki depite, yo pa janm ka chita, ou konprann, pou yo fè yon bagay sosyal nan peyi a, pou demontre, ou konprann, y ap fè yon bagay serye. Pou n arete zam k ap distribiye nan peyi a. Jounen jodi a la, nou ka voye je nou nan faz bagay la ye la, jan mwen konn nou ta di granmoun nou menm ki kòmsi yo bay move renome a, se nou k ap fè tout depite yo nan nou menm. Se nou k pou ba yon 500 goud, yon moun yon 50 dola, e nou pou ba yon 500. Detanzantan moun ap tcheke m 24 sou 24. Mwen tèt mwen koumanse cho. Fò gouvènman an di yon mo anprann a ti nèg k ap viv lan geto, k ap kenbe zam ilegal. Ban m di w, si w di gouvènman an pou l di yon mo, bon, jan nou kanpe la, nou pa menm bay espas pou gouvènman an vin di mo l ap di avèk nou an. Jan nou kanpe la, nou pa bay espas pou gouvènman di yon mo k ap di avè nou. Paske ou anonse, tande, ou anonse ke nou pral ouvè kout zam sou moun, tout moun ret lakay yo. Enben, w ap fè moun yo pè pou yo vini. Kijan y ap fè, ki y ap fè pale avèk nou, ki y ap fè, ki y ap fè vin nan zòn nan? Epi ban m di w yon ti bagay, ou imajine w, yon moun ki Gran Ravin, ki bezwen al vann ti machandiz li nan Kafou, mache Bizoton, oubyen al vann nan Katriyèm Avni, enben si sitiyasyon sa a, jan w anonse l la la, enben moun nan pral gen, moun sa a ki moun bò lakay ou a, li p ap ka fonksyone. Apati de lendi menn, tout moun ret lakay yo frè. Tande, tout moun ret lakay yo. Yon moun k al pase nan Matisan menn, sa w pran se pa w. Apati de lendi tout moun ret lakay yo. Men m pa kache ba l man, depi machin ouvè pase m ap ouvè kout bal sou li. Depi ki? Depi lendi, apati de lendi tout moun ret lakay yo. Ok. Wi, lè prezidan pale, lè prezidan pale pou l di yon bagay serye a pèp ayisyen, lè sa nou menm n a depoze zam, n a lage zam nou a bèbè. Kisa pou prezidan ta di la selon ou menm? Sa, bon, sa pou selon mwen menm? Prezidan an pran egzil pou l pran kite peyi a nèt. Boukante lapawòl. Ok. Apre sa, ap gen lapè selon ou menm? Poukisa w pa mande m poukisa? Hein? Poukisa w pa mande m poukisa? Tou reponn. Non, pou ta mande m poukisa, m di prezidan an egzil pou l pran nèt pou kite peyi a. Tou reponn, tou reponn, poukisa? Hein, poukisa? Ban m di w grenn bagay. Boukante lapawòl. Avan w te tande prezidan k ap pale. Prezidan an kòm tout moun sa ap mouri nan peyi a kisa w tande prezidan te di de tout moun sa yo ki mouri èske w tande yon pale te pote kondoleyans pou tout moun sa ap mouri la nan peyi a la e ou pa konnen ou pa konnen yon prezidan yon prezidan yon peyi dwe chak grenn moun chak grenn moun chak grenn moun se chak grenn ayisyen sekirite. Radio Mega. Men pou l bay sekirite a fò l pran zam ki nan men w lan. Pou l pran zam ki nan menm nan fòk li ka bloke fòk li ka bloke pou zam pa vann tou wi. Ah ok. Boukante lapawòl. Men èske n pa ka ede leta a, paske leta gen dwa pa konnen kote zam nan ap vann, ki moun k ap vann li. Èske n pa ka ede leta a pou n pou ke nou ta idantifye kote zam nan ap vann nan epi n rezoud pwoblèm nan? Sa leta pa ka fè? Leta gen dwa pa ka idantifye kote zam nan ap vann, men èske nou pa ka ede leta, di leta men moun k ap vann nou an? Si leta pa ka gen kontwòl kote zam nan ap vann nan, ban m dirije peyi a. Ti Lapli kandida a la prezidans. Tonnè boule m, mwen di sa fò. Wè se mwen ki te di m t ap dirije peyi a, m konn tout sa m t ap fè. Ann ale, 1, premyèman. Premye bagay m t ap fè, m t ap kreye yon pwogram geto, rapid. Sa k t ap gen anndan pwogram nan? Sa vle di pwogram nan menm m t ap kreye yon ta de pwojè pou tout ti jèn pou ta travay, lòt pwogram m t ap kreye yon gran faktori, tout moun ki gen faktori nan peyi a m t ap rele yo mete yo chita. M fè dyalòg avè yo, konprann mwayen m ka konprann ki ka m ka bay pou mete sou kòb malèrèz yo, m ta fè l pou malèrèz yo ka touche omwen yon ti salè anplis. Apre sa, konprann, m t ap fè konprann tout ti jèn nan geto sa pa ka ret ki konprann ki pa gen ase konprann ki gen yon ti mwayen ekonomik, yon ti avanse lekòl, Sa ka kreye yon ti djòb pou nou, ka al ti djòb ki pi lwen. Ou konprann, m t ap, ou konprann, m t ap chache pou yo. Sa vle di m t ap chache pou yo anvan, lè m fin chache pou geto, kounye a, ou konprann, m t ap chache pou lòt moun ki pi pou yo. Men premye bagay m t ap fè, se geto m t ap fè pou kalman, pou m gen sitiyasyon tout geto, m kreye yon bèl pwogram nan, pran nan chak, ke w te senatè, ke w te depite, ou se yon manm nan pwogram sa. Ki pou preche lapè, ki pou konprann dyalòg la konn kisa dyalòg ye deja. Dyalòg la enpòtan anpil. De tanzantan yon moun k ap pase wè geto sa, k ap pase vizite yo, k ap mande konprann moun nan k ap viv ladan an kòman yo ye, kòman y ap viv, èske yo konprann yo santi yo alèz. Lè sa konprann, nèg ki lidè yo, m t ap ba yo konprann yon maksimòm konfyans, se pou yo alèz. Lè sa konprann zam ki nan geto yo menm, pezape, m t ap antre yo, m t ap antre yo. Lè sa konprann, lè sa m t ap gon peyi. Nou pa gen volonte pou n fè peyi mesye. Nou pap fè peyi menm. E detwi n ap detwi mwen menm. Mwen menm si tout zam, si tout moun k ap kenbe zam nan peyi a ta di ap touye moun nan peyi a la. Pa tap gen moun non. Pou jan pou tout jan geto gen zam la. Si ta di ap touye moun nan peyi sa la. Nèg sa ta di ap met zam nan peyi a di ap touye moun. Ou panse ap gen peyi, gen Ayiti? E m ap gade pa egzanp nan baz pa w la, nan Gran Ravin. Gran Ravin pot, nan listwa Gran Ravin potko janm gen kantite zam sa yo m ap gad la. N ap prepare nou pou gè sivil papa. Ok a kiyès gè sivil goumen a kiyès avèm avèm wal goumen an? Wap konn jòj. Non tou fò klè wi a kiyès gè sivil ant kiyès a kiyès? Ah wap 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 konn elòj e pa nan peyi a e menm si wap vwayaje 24 menm kou lòt bò wap tande. Non dim non gè sivil ant kiyès a kiyès? Ou wè peyi sa si w pa chache avèl Eske eske se avèm ou pral goumen an oubyen a kiyès? Eske avèm pral goumen oubyen a kiyès? A kiyès wap goumen an gè sivil la? Antoulèka ret swiv. Non a m pa bezwen ret swiv. Banm di w grenn bagay eske mwen kraze kò bosal? Eske gran ravin ki kraze kò bosal espesyalman? Non gran ravin pa nan kwa bosal sa nou konnen l byen. Nou konnen l pa nan kò bosal? Eske nou menm map mache eske nou chwazi mete l bò palman? Boukante lapawòl. M ap swiv ou. Men poukisa poukisa jounen jodi a e gran ravin ki toujou tout pwoblèm nan an Ayiti la aktyèlman la? Non paske gen moun yo di kit se gran ravin kit se vilaj chak fwa gen 2 kamyon k ap desann nan sid nou fè kamyon an swa monte anwo oubyen rantre nan vilaj e sa anpil moun di. Tonnè boulem machin leta yo m ta pran se moun nan ta konn sa ta pral gen kounye a la e bote wè depi machin prive m bon m bliye wè wè kamyonèt pase alèz kounye a kamyonèt pase alèz wè machin prive e machin make sèvis de leta la travay. Boukante lapawòl. Non men yo di m tou ke nou tire sou machin prive tou. Ah depi machin depi machin nan make leta l antrave anba pat nou paske ou konprann lè wap voye je ou wè sa wap di nou jounen jodi a kounye a la nou menm menm. Nou fè valè emisyon, nou pale, nou mande sa n bezwen, nou di men kisa pou yo fè pou nou. Èske ou wè leta, èske ou wè ki entèvansyon ou wè leta fè? Leta pa janm fè anyen. Yo kite nou dejenere, nou te di yon lè anprann, si leta kite nou konsa, yon ti dlo nou te genyen, yo koupe, yo vann li a DINEPA, DINEPA pran l. Nou pa gen ankenn faktori, nou pa gen ankenn anyen k ap ba nou kòb. Men kounye a, jounen jodi a la, nou di anprann, si leta pa vle fè anyen pou nou, kounye a nou pral antre nan ta de zak ki p ap fè leta byen. Men jounen jodi a, kisa w, kouman w wè l kounye a la? Men èske w panse lapolis ap kite w fè sa w ap fè a la? Èske nou chwazi dejenere tèt nou jan l ye a la oubyen leta ki mete nou nan sitiyasyon sa? Èske w panse lapolis ap kite w fè sa w ap fè a? Ap kite nou fè sa n ap fè a? Lapolis? Bon, mwen, bon, demen si yo la vle wè lapolis vin vide bal sou mwen la, w konprann, l al avè m 4 pye devan. Non men lapolis pap kite n desann pou n bloke lari a, ou konn sa. Lapolis pap kite n desann pou n bloke lari a. Nou pa vle kote lapolis, nou pa vle konprann, nou konn nou konnen nou konn nou gon popilasyon n ap jere, nou gon bagay n ap jere menm, nou jere bagay nou, nou fonksyone jan nou ka fonksyone, lapolis pap kite nou desann. Moun serye pa met pye yo atè, lapolis pap kite nou desann. An e 2 kategori ki genyen. Gen premye gwoup lan, gen dezyèm gwoup lan. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Semèn lendi, semèn lendi a mèt anvayi la la Matisan lapolis. Boukante lapawòl. Lapli m kontan pale avèk ou men anvan ou ale ban m di w sa lemond ap tande w la ou konn sa e aswè a l te enpòtan mwen pou ke mwen te konnen de kwa il en est paske mwen kòm nèg kafou e ki fè wout la souvan e gen anpil moun ki pale de sa. E mwen rele w avan entèvyou an. E mèsi paske ou te tande sa m te di w lan. Men e anvan w pale de mesaj lendi an, paske petèt moun k ap koute w la pa konnen ki kapasite Gran Ravin genyen jodi a. M ap di moun yo sa. Gran Ravin Gen anpil zam. Boukante lapawòl. Ti Lapli poko janm di mwen kiyès ki vann li, kote l achte yo, men m sèlman konnen nèg yo gen anpil zam. Radio Mega. Anpil, anpil zam. E wout sa, ou genyen 4 depatman k ap fè l. Èske w panse konsyamman desann anba Matisan 7 oubyen Matisan 15, Matisan 13 rive jiska 19, ouvè bal, moun mouri, moun pran bal, èske w panse se sa k solisyon an, selon ou menm? Boukante lapawòl. Men, sa k fè nou pa nou konnen pa li ki te solisyon, e sa k fè nou chwazi poze nou, e sa k fè nou te chwazi poze nou nan nou menm wi. E paske nou pran nou voye je nou wè jounen jodi a si nou ret bèbè, si nou ret bèbè gouvènman p ap janm di yon bagay serye non. Gouvènman poko janm di pèp ayisyen yon bagay serye non. Sa vle di ke si nou gen zam nan men nou, fò n fè zam nan, fò n fè zam nan pale de nou pou gouvènman moute yon pran nou, pou l moute pou l di pèp ayisyen yon bagay serye wi. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm non bann gouvènman moute radyo demen si Dye vle. Li pale, li pale, li pote yon mesaj, ou konprann, pou pèp ayisyen an, konprann, li di, konprann, ti nèg rete mesye poze, m pral, m pral antre yon, m pral antre yon yon kad travay pou m travay, pou m wè sa m ka fè pou peyi a, pou m chanje peyi a, nan kad dyalòg. M p ap gen pwoblèm non, nou tout ap poze lakay nou wi. Men prezidan pa janm, tout sa k ap, moun ap mouri nan peyi a, janm, sa w tande prezidan janm di, janm di, janm tande prezidan di yon bagay serye. Prezidan ap pale ak jounalis li di fòk jounalis yo pran poze yo tou men yon prezidan ap pale nou tou sa ou pral gen jounalis. Boukante lapawòl. Mèsi anpil Lapli, kenbe la. Mèsi tou Guerrier Henry. Boukante lapawòl.